Mibalè se yon vil ki fonde nan lane 1702 pa blan franse. Se youn nan vil ki konnen anpil deplasman nan listwa l. Nan yon premye tan, sant vil Mibalè te twouve l nan abitasyon Trianon ki chita nan seksyon Gran Boukan. E nan yon dezyèm moman, yo pral delokalize sant vil Mibalè pou vin mete l nan zòn Balmèt ki twouve l nan seksyon Dèbay, komin Boukan Kare. E anfen, yo pral vin lokalize sant vil Mibalè nan espas aktyèl li ye jounen jodi a. Anpil fwa, moun yo rezime Mibalè ak sant vil la. Poutan, komin Mibalè gen yon sipèfisi ki estime a 330,87 kilomèt kare, selon IHSI. Ladan l, gen 4 seksyon kominal ki gen anpil potansyalite. Tankou, Gaskòy, Sarazen, Gran Boukan, Krèt Brile. Men, pa janm gen yon Leta adekwa ki rive eksplwate opòtinite sila yo. Nan kad travay sila a, ann fè yon ti vwayaje nan seksyon kominal sila yo ansanm. La a, nou nan seksyon Gaskòy ki gen yon sipèfisi 76,95 kilomèt kare. Se yon seksyon kominal ki trennen yon pakèt istwa dèyè l. Se nan seksyon sila a, prezidan Jean Pierre Boyer te pase pou l te ale an Repiblik Dominikèn. Men, nan ki eta wout sila ye kounye a? Yon wout ki ta kapab sèvi yon referans istorik, ann bay sa vag pou l pa fè zen. Seksyon sila gen anviwon 114 abitasyon ak plizyè rivyè. Se yon seksyon ki pwopis pou pratike agrikilti. Malerezman, peyizan sila yo pa gen mwayen pou eksplwate opòtinite sila. Yo plis viktim de rivyè sa yo, sitou nan moman inondasyon ak move tan. Nou sòti Gaskòy, ann travèse wout kominal ki konekte Mibalè ak Laskawobas la. Nou deja nan seksyon Sarazen ki gen yon sipèfisi 93,40 kilomèt kare. Li gen anviwon 106 abitasyon. Vè lane 1860, se te yon referans nan koze lagrikilti. Nan seksyon sila a, genyen 9 rivyè ak 22 sous dlo. Se nan seksyon sa a nou twouve kaptaj Mawotyè ki alimante vil Mibalè. An nou antre Krèt Brile. Krèt Brile se yon seksyon kominal ki mezire 81,30 kilomèt kare. Se yon seksyon kote majorite a depann de agrikilti. Prensipal pwodiksyon seksyon sila se mayi, kann, pwa kongo, pitimi. Seksyon sila genyen 9 rivyè, 40 sous dlo ak anviwon 74 abitasyon. Gran Boukan se seksyon kominal ki mezire 77,12 kilomèt kare. Nan lepòk kolonizasyon, listwa rapòte gen yon Fransè ki te rele Dramann, li te oblije koupe e boule anpil pye bwa pou l te kapab jwenn kote pou l abite. Se pou sa non Gran Boukan tou rete. Se nan seksyon sila nou jwenn lokalite tankou Atibo Plaj, Jilbè, Bwaye, Triyanon, elatriye. Nan seksyon kominal sila a, nou jwenn 4 rivyè ak 28 sous dlo. Mibalè konsidere kòm yon kafou ki konekte divès komin nan ba plato. Li bòne nan pati nò pa komin Boukan Kare, nan pati sid pa komin Kwadèboukè ak Tomazo, alès pa komin Laskawobas ak Savanèt, alwès pa komin Sodo. Komin Mirbalè gen yon sipèfisi 330,87 kilomèt kare. Nan lane 2015, selon IHSI, Mibalè te genyen 97 775 moun k ap viv ladan l. Pami yo, genyen 49 462 gason ak 48 293 fanm. Selon menm done sa yo, genyen sèlman 18 942 moun k ap viv nan sant vil Mibalè epi 78 813 nan seksyon kominal yo. Sa vle di, gen plis moun k ap viv nan seksyon kominal yo ke sant vil Mibalè. E tout seksyon sa yo pratike lagrikilti e pwodui ki plis komèsyalize yo se pwodui agrikòl, elvaj ak pwodui atizanal tankou panye, chèz an bwa, chapo, kòd. Prensipal lye yo vann pwodui sa yo pou seksyon Gaskòy, se mache Kana ki fonksyone chak madi, pou Sarazen, se mache Kòporan, li menm ki fonksyone chak vandredi. Pou seksyon Gran Boukan, se mache Labasti ki fonksyone chak jedi. E pou seksyon Krèt Brile, se mache Mina. Men, pi gwo randevou a, se toujou nan mache piblik Mibalè a chak mèkredi ak samdi. Nan Mibalè, nou twouve Fò Anglè, ki se yon senbòl listwa, se yon sit Leta sanse inyore. Koulè tradisyonèl Mibalè se ble ak blan. 25 out se fèt patwonal vil Mibalè. Mibalè gen yon mini bibliyotèk ki pote non ansyen depite Madam Rosalie Bosquet Adolphe. HUM se yon lopital referans ki twouve l nan vil sila. Epi, nou gen ASM ki konsidere kòm yon patrimwàn pou tout moun k ap viv nan rejyon sila. Mibalè gen yon sèl lise ki konstwi depi nan lane 1970. Èske sa ta vle di edikasyon pa priyorite chèf isi? Oubyen diktati a te plis itil Mibalè ke sa nou rele demokrasi jounen jodi a? Yon kesyon tout moun sanse ta ka poze. Zacharie Brutal, Mirebalais.